Bonjou, bonswa, byenveni sou chanèl sa. Sa pral depan de lè ou menm w ap gade videyo a. Nan videyo jodi a, nou vin montre w kijan pou pirate WhatsApp a distans. E si w te renmen ide videyo a, ba l yon like epi pa bliye abòne avèk chanèl la silvouplè. Pa bliye abòne. Ok. Pou n fè sa, nou prale sou Play Store. N ap make Parallel Space. Lè w fin pran Parallel Space, ou peze anlè a. Wè, mwen menm m te gentan enstale l. M ap tou peze ouvri. Lè m ouvri l, li ouvè konsa ban mwen. M di kontinye. Tout sa l di w, w ap otorize l. Otorize, otorize, otorize. Ok. Kounye a w peze demare. L ap fè yon ti mache. Kounye a la ou menm, w ap chwazi WhatsApp. Paske se WhatsApp ou bezwen. E w ap dekoche tout sa k la yo, wè. W ap sèlman koche WhatsApp. Paske se WhatsApp moun nan bezwen pirate. Kounye a w di aksepte. Wè, kounye a w peze WhatsApp la. Kounye a l ap mache. Lè w fin peze WhatsApp la, l ap mache. L ap mache. Kite l fè ti mache. Kounye a li vin ba ou konsa e kòmsi se ou menm ki t ap kreye yon lòt kont WhatsApp. W ap peze aksepte e kontinye. Pa bliye abòne silvouplè. Kounye a lè w fè sa, w ap mete nimewo moun ou bezwen pirate WhatsApp li a. Kounye a w ap, kòmsi la, w ap ekri non moun nan. Bon, ki nimewo? Bon, m ap mete yon nimewo m genyen. Se 44 93 78 68. M ekri l. Kounye a, li vin, kounye a w ap peze swivan. Lè w peze swivan, w ap wè l ap mache. Kounye a, li mande w pou w verifye l. Kounye a, w peze ok. Kounye a, lè l rive la, gon kòd k ap monte sou telefòn moun nan. Kounye a, ou menm ki bezwen kòd sa, ou ka rele moun nan, ou ba l yon ti may, ou di, ou ka di moun nan nenpòt pawòl, ou ka di moun nan, ou gon bagay w ap fè, men e sou nimewo pa l la, ou fè l paske yo pa ba w aksè pou fè l sou telefòn pa w la, e sou pa l la ou fè l, èske li ka voye kòd la pou ou? Yon kòd 6 chif y ap voye, èske l ka voye l pou ou? Si l pa vle, ou toujou ka met ti may jiskaske l voye l pou ou. Epi lè w fini, ou rantre kòd la. Depi w fin rantre kòd la, w ap tou wè WhatsApp moun nan. W ap tou wè tout mesaj, tout bagay, w ap tou gen aksè avè l pou fè nenpòt sa w vle byen rapid. Se konsa ou te pirate WhatsApp moun nan a distans. Pa bliye bay videyo a yon like si w apresye ide a epi abòne ak chanèl.